Maten an nou vini nan yon fason trè espesyal pou an kèlke segonn live sa. Gen anpil moun k ap mande m èske piti a vivan. Wi, men li vivan. Li vivan, mwen montre n sa la. Se sa k fè mwen fè l itilize menm mayo a pandan l t ap chante a. Li pral di nou non li, epi apre sa n ap fè swivi yo. Èske ou ka di mwen non w? Pierre Max Mency. Pale pi fò, monchè. Pierre Max Mency. Chan sa ou t ap chante a, èske w konn tande l deja? Non. Ebyen ou pa konn li, men kòman w fè chante l? Se paske l te sou kè m. Pandan m ap chante l, tranblemanntè a te vin pase. Waw, se gwo koze. Ou ka fè yon ti chante pou piblik la ankò? Hein, ann fè yon ti chante pou yo ankò. Kay sa pral detwi, miray yo pral tonbe, pòt yo pral kraze, p ap gen poto ankò. Sèl bagay mwen konnen, mwen gen nan syèl la, yon bèl palè kristal. Ok, wè, m ban nou bagay la jan l ye a la, m ban nou l jan l ye a la. Se paske gen anpil moun sou Facebook la, YouTube k ap mande m enfòmasyon kote piti a, èske l mouri, li bèl e byen prezan, l ap sèlman leve men li, l ap fè piblik la wè l. Li bèl e byen prezan, li an vi ak sekou Bondye. Nou tande se enspirasyon Bondye lage nan li menm ki fè li enspire l fason konsa. Se youn nan fason pou m di w Bondye itilize moun li vle nan kèlkeswa sikonstans. Jan l vle, lè l vle, kote l vle, ak moun li vle, nan moman l vle. Pa inyore sa, pa gen yon laj pou Bondye itilize moun. Il sifi ke w fè l yon maksimòm de konfyans. Pou anpil moun k ap mande nimewo telefòn yo, pa gen pwoblèm. M ap ban nou nimewo telefòn manman an pou n pran kontak avèk li, jan tout moun ap mande m li an, 47 20 29 25. Ou ka kontakte ankò nan 43 93 29 93. Se yon plezi maten an pou n te fè ti pale sa ansanm avèk ou. Oke!